Manman Jimmy te gentan gen yon nèg. W ap tande m? Mwen la, wi. Manman Jimmy te gentan gen yon nèg lòt bò a. Kay la li kite a, se nèg la li al jwenn. Nan moman, nan menm semèn ou wè Max te pibliye videyo wè se Christian, Max te gentan bwè 25 konprime pou l te tiye tèt li. Ok. Ou tande? Li te gentan bwè 25 konprime pou l te tiye tèt li. Sa k fè Max te vin bon, gon demwazèl anndan kay la, yo fin lwe yon chanm. Ok. Yo vin kouri a Max lopital, yo fè lavaj pou Max. Max te achte zam nan, li te fè konnen ke l ap, si l pa ka avèk demwazèl la, l ap tiye l. L ap tiye tèt li tou. Li te menm fè konnen ke kay moun demwazèl la ale a, l ap tiye tout moun yo nan kay. Lè l achte zam nan, se sa l di l ap fè. Kounye a, sa ki vin rive, nan moman kounye a manzè vin kite kay la, ale. Max vin bwè konprime, Max vin kòmanse pa byen, Max kouri, yo kouri a Max lopital, Max fè lavaj, Max te vin pa anfòm ankò nan menm jou wè li vin bay poste wè se m li vin pa anfòm ankò, yo te tounen avè l nan yon klinik ki tou pre a. Yè swa, manman Jimmy vin kay Max. W ap tande sa m ap di w la? Li vin kay Max, li te vin avèk tout mennaj li. Mennaj li te rete deyò, manman Jimmy te monte anlè a. L al kote Max. Lè l rive kote Max, men Max te gentan pale a demwazèl li sou lwe a, l fè l konnen ke li bay vag, li kite tout bagay. Ou tande? Lè manman Jimmy vin yè swa, manman Jimmy vin fè diskisyon avè l pou yon kat de kredi li te genyen, Max te pran, li vin chèche kat de kredi a. Nan diskisyon, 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 yo tèlman fè bri, menm polis moun nan zòn yo rele. Lè polis yo vini, yo di yo pou yon ti jan fè calm down, pou yo sispann fè bri. Madan Jimmy soti pou l ale. Max kouri dèyè l, Max di non ou pa prale w ap ret dòmi. Ou tande sa m di w la? Manman Jimmy di non li p ap dòmi li prale. Se nan goumen pou goumen manman Jimmy ale, Max monte anlè a, Max al nan Max tire tèt li. Demwazèl ki sou lwe a te nan douch li t ap benyen. Lè l ouvè pòt la, li tande bri bal la, li lòk pòt li. Li tande bri bal la, li lòk pòt li. Kounye a li di kèt m pa fè zak, m pa ka lòk pòt mwen. Lè l reouvè pòt la, li jwenn Max kouche atè a, Max benyen an san. Yo rele polis gentan vini, yo te arete manman Jimmy. Yo arete manman Jimmy, manman Jimmy pa t anndan kay la lè Max tiye tèt li. Yo fin pale avè l, yo kesyone li, yo voye manman Jimmy ale. Ou tande sa m di w lan byen? Ok. Sa vle di, se tounen manman Jimmy vin tounen, Max te gentan fin bay vag, se tounen l vin tounen yè, li vin tounen, manman Jimmy pa nan de yè swa, vin fè diskisyon pou kat la. Se tout sa yo ki vin pouse Max tire tèt li paske manman Jimmy pa vle tounen avè l, manman Jimmy pa vle tounen ret nan kay la. Men kat sa, pou kiyès kat lan ye? Pou manman Jimmy oubyen pou Max? Kat la e pou manman Jimmy li ye. Pou manman Jimmy kat la ye. Sa vle di Max kenbe kat la pou li menm ke li panse akoz de kat la manman Jimmy ka tounen. Ya, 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 ok. Ya, li sezi kat la. Enben se nan sezi kat la manman Jimmy fini fè zen avè l yè swa. Se nan fè diskisyon kounye a l vle ale, Max di w pa prale w ap ret dòmi avè m. Li di l pa prale paske l te gen yon nèg avè l. Nèg la te ret deyò, nèg la pa t antre nan kay la. Manman Jimmy pa t vin pou kò l. Kounye a se nan fè diskisyon, nan fè diskisyon, epi li kite kay lan, li kite, li desann anba pou l ale, Max kouri dèyè l. Lè Max kouri dèyè l, Max di, non, ou pa ka ale, fò w dòmi avè m, fò w dòmi. Li di l p ap rete, epi Max menm moute ale, Max tire tèt li. Ok, m konprann. Se demwazèl ki anndan an, ki sou, yo sou lwe a, se li menm ki esplike enfo a. Men demwazèl sa a, Li eksplike l avèk kèk medya ou di mwens kèk moun pwòch li, bagay sa? Li pa pale avèk medya paske polis yo te kesyone l, li just esplike l paske mwen menm se yon zanmi m ki t ap tradui pou yo. Ah, ok, ok, m konprann. Paske lè aksyon an pase, dezam ti demwazèl ki yo sou lwe chanm nan men l lan, li pa pale anglè, li oblije rele zanmi m nan, li di zanmi m nan, men Max tiye tèt li la, fon jan vini pou tradui pou mwen, kounye a zanmi m nan ale, zanmi m nan tradui pou li, paske li pa pale anglè. Manman Jimmy te gentan soti lontan lè Max tiye tèt li a. Se li menm ki anlè a avèk Max, paske tout lè Max bwè konprime yo se li ki nan kay la avèk Max. Manman Jimmy te gentan kite kay la. Ok. Men daprè enfòmasyon ki te vin jwenn mwen, yo fè m konnen ke lè Max te bwè konprime an, manman Jimmy te tounen back vin pran swen l lakay la. Manman Jimmy pa t tounen. Li pa t tounen. Manman Jimmy pa t tounen. Manman Jimmy kite kay la, manman Jimmy pa vle Max ankò. Mwen pran tout nan live li konn ap fè depi Max parèt, li toujou ap di live Max. Konbyen fwa m di m ap fè live pa parèt ladan. Non cheri m live, ou pa konn wè diskisyon sa konn ap fè avèk Max yo. Nòmalman, nèg la depi l antre w, li fè tout bagay sa yo. Dayè nou tout te okouran de jan manman Jimmy, de jan Max te pran manman Jimmy. Èske w konprann sa m di w la? Lè moun nan vin gade l fè tout sa yo, bon, l pa asepte pèdi konsa. Fòk li gen bon moral wi, ou konprann, pou l asepte pèdi w nan nivo sa. Ann fon bon lojik, èske w konprann? Men daprè enfòmasyon tou ki vin jwenn mwen, yo di m Max te konn bat manman Jimmy nan yon premye tan, te konn bat manman Jimmy bagay sa yo. Se sa k te vin plis koz ke manman Jimmy te deside kraze kite sa. Nòmalman, tout sa yo ki rive la, m ka di manman Jimmy ki fè erè a. Paske nòmalman, si w ap viv nan yon gran peyi, w ap wè kon nèg la ap pede bat ou, ou sipoze denonse sa. M pa konn si w dakò avè m non. Yeah, m dakò jiska la. Ah men se moun k ap pale. Nòmalman, si yon moun ap bat ou, fò w ka denonse l. Èske w konprann sa m ap di w la? Yeah. Dayè ou pa Ayiti, ou nan yon gran peyi. Kounye a, pe enpòt sa w pral vin di la, pa gen anyen k pral vin bay aspè yo la non. Sof ke mwen menm, sa w wè m ba ou an, se ti dam k ap viv anndan an ki ba nou l. Ok. Paske yo te sou lwe demwazèl la yon chanm. Lè Max tiye tèt li an, tifi a nan douch la ap Men kriye, lè l rive pri an. Kay lan se pou Max. Wi, Max k achte kay la Indiana. Ok. Kay la 10 minit a lakay mwen. Maten an m t al kay zanmi. Sa vle di ou rete tou pre avèk Max? Yes, yes. Kay la 10 minit a lakay mwen, maten an m al kot zanmi, zanmi m ki t ap tradui an, maten an m al kote l, tout bagay. E paske demwazèl la yon ti jan sou chòk, li pa vle pale, fè l pa ba nou plis done. Li di nou lè l santi li prè, l ap ba nou tout done jan tout bagay yo pase. Ok, sa vle di m ka di la se yon moun ki nan menm, ou nan menm state avèk Max, epi. Indiana m ap viv. Ok, ok, ok. Èske w konprann se Indiana m ap viv? Sa vle di m di w moun ki t ap tradui pou demwazèl la ki nan kay la avèk Max la, se li ki ban m enfo a. Ok. Paske se li ki t ap tradui pou polis yo lè yo arete yo. Yo t arete manman Jimmy tou. E paske manman Jimmy pa anlè a nan moman Max tiye tèt li an ki fè yo lage l. Yo t arete l. Se manman Jimmy potko ale, manman Jimmy te anba a. Lè Max monte Max tiye tèt li a, manman Jimmy potko ale. Èske w konprann? Bagay la konplike anpil la. Mwen menm, sa, mwen menm bon vèsyon m ba ou. Bon vèsyon m ba ou. Paske sa k fè m ba w bon vèsyon, mwen menm se zanmi m ki t ap tradui pou demwazèl la. Paske byen avan Max potko tiye tèt li, yo te gentan rele polis tèlman yo te kòmanse fè bri anlè a. Yo rele polis pou yo. Lè polis lan vini, polisye yo.